Jodi an, m pral prepare yon prank. Prank lan m pral prepare an, pa gen lòt moun m deside pran ladan l ke se DG a. Non sa n ap gade sou chanèl la. Ke m se youn nan atis yo ke nou souvan wè malgre nou pa konn abitye pale, men ke nou fè konesans avè m deja pa rapò a videyo yo. Ke mwen menm tou, m gen aksè pou m mete videyo sou chanèl la tou. Paske nou travay an fanmi. Ebyen jodi a la, m deside pou m al prank DG a, san ke l pa menm okouran de anyen ditou, ditou, ditou. Premye bagay, m sot verifye, misye se yon nèg ki pa tèlman chita. M sot verifye èske l lakay li a. Wi, misye lakay li a. Ok? M sot verifye li lakay li a. Mwen menm avè l nou pa rete lwen. M ret devan, li rete dèyè. Ok? Kay nou kole kole. Prank mwen pral fè an, mwen pral rele misye pou m al pwopoze misye yon bagay. Antouka, ann rete swiv pou n tande sa k pral pase a. Ok? Pou n tande kisa k pral pase, kijan m pral prank li. Si l bon, m ap lage. Li pa bon tou, m ap lage. Ret branche. Ann swiv. Sa, DG, DG, DG. Ok. Sa se nimewo DG a. N ap wè li gen yon, a tout men imaj li, koz e a lèd de ekleraj la nou ka pa wè l byen. Ok. DG! Poze, poze, sa k ap fèt? Ah, depi maten m pa tande w, m pa kwaze w non menn. Sa k pase w rele m nan lè sa menm? Ah, ou konnen menn, yo, m bezwen w papa menn, m bezwen w menn. M bezwen w menn. M pa poko dòmi non menn, granmaten sa, 6 è, 6 è, 6 è 40, m poko dòmi non. M pa poko dòmi non, m poko kouche menn. Hein? Men depi w wè m rele w menn, se paske m pa konn abitye rele w nan lè sa, men depi w wè m rele w, se ke m gen yon bagay ijan pou n pale, men m gen bagay serye pou m di w. Enben ok, m lakay la, m ap tann ou. Fanatik, li nan wout, li pral vini. Li pral vini. Kote m enstale kamera la? Wi, DG, antre non men. Sa gen la? Ah, poze, poze. Antre non. Sa gen la men? Poze men. Chita men. Poze sa jou konnen men. Ok. Monchè m etone menm paske m pa panse w konn rele m nan lè sa yo. Monchè m pa konn rele w vre non men. M pa konn rele w nan lè sa yo bon. Sa k gen w ap ban m la menm? Monchè m rele w la patnè men se pou yon bi byen detèmine baz. Ok. Donk pou yon bi byen detèmine. Nou gen 7 è 40, nou gen 42 kounya la menn, 6 è 42. Ok. Monchè m rele w la menn se yon chans m pran menn. Konprann? Paske m konnen w se nèg tankou lè l fè lè sa yo menn. Bon, depi sou m antre nan lè sa pou m ta jwenn ou menn, m konnen l difisil pou sòti lakay ou, kòmsi pou ta pran lari ankò. Malgre m konnen nou pa rete twò lwen tou. Yeah, yeah. Konprann? M jis ba w pou y ale. Sa k pase, ou gon plan pou m ta ba yo? Monchè, m gon plan menn. Konprann? M gon plan menn. Pou n fè bagay yo, li konte nan fè bagay yo tou. Konprann? Li konte nan fè bagay yo menn. Men m gon plan menn. Monchè, antanke patnè menn, e m pa vle w refize m menn. Non, ou konnen m toujou la prè, m prè pou ou, wè sa m di w lan, vle di. Men sa pral depan de dosye an tou, wè sa m di w lan. Non, m vle w pwomèt mwen menn, nenpòt sa l ta ye a menn, yo, ke w p ap refize m. E lè fini tou pa ka nan yon move bagay tou menn, konprann? M panse ke sa m swete tou, wè sa m di w, m panse menn kòmsi se yon bagay menn kòmsi k ap bon pou nou menn. Konprann? Se yon bagay k ap bon pou nou. Èske w konprann mwen? Non, ou konnen depi se bagay pozitif, mwen m toujou la. Non, e bagay pozitif li ye. Paske moun ki rele m lan menn kòmsi ki jere m bagay la menn, e se yon moun ki trè pozitif li ye menn, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Monchè, e mwen resevwa yon apèl talè a la menn. Boucicaut k rele m menn. Ou konprann mwen? Boucicaut rele m. Ou konnen Boucicaut rete lwen nou. Ou konn sa m di w lan menn? Yeah. E sitou nan lè sa a, ou konnen bis. Nan lè sa a la pa gen bis. M konprann, m konprann. Ou konnen di pou misye ta pran bis pou n al jere sa n gen pou n jere a menn. Ok. Monchè, sa k genyen menn? Misye rele m la maten menn. E Misye pale m baz e de patnè a, yon patnè ki rele, ou konn misye wi men. E misye rete San Cristavon Doj men. M pa tande Billy? Billy! Ok. Ou wè kiyès men? Billy men. Yeah. Ou konnen moun sa yo plis abitye avè yo men. Yeah. Billy men. Monchè, misye fè m konnen patnè men, gouvènman debloke yon kòb sou cash a Billy pou li Billy men. Ok. Men sa gen, m kwè sa gen, jodi a ki jou jodi a? Jodi a madi? M kwè depi vandredi men, cash a debloke kòb, e gouvènman an depoze kòb la sou cash a misye pou li men. Ok. Sa k pase? Boucicaut di m kòb la tèlman gwo men. Misye pa al pran kòb la vandredi an, samdi li pa ale. Ou konnen dimanch pa gen twòp aktivite bagay sa yo. Li pa ale. E cash a pa fonksyone le dimanch tou ou konnen. Ok. Kounye a la menm yè, Boucicaut di m konsa, misye t al travay. Li di li pa t gen opòtinite kòmsi pou l t al pran kòb la. M konprann. Jodi a la ou konnen majorite travay pa fonksyone. E tout moun ki te gen ti kòb yo t al pran nan cash a, depi vandredi, samdi, yo gentan pran ti kòb yo. Sa vle di la, jodi a la, cash a lib. Tout bagay. Ou konprann? Tout bagay lib. Kounye a Boucicaut apèn sot rele m la menm, misye di m konsa, Billy sot pran kòb la. Ou konprann? Billy sot pran kòb la. Boucicaut ban m tout kontwòl menm. Ou konprann? Boucicaut ban m tout kontwòl nèt patnè menm. Monchè, ou konnen misye t ap travay, kòman rele konpayi sa ankò menm ki rele Chin nan menm? Ah, m pa Kiyès, menm, m pa menm non konpayi a menm. Ok, ok. E di, Boucicaut di m patnè menm kòb la nan nenpòt 30 a 35 mil reais menm. E Boucicaut ban m direksyon misye. Misye sot pran kòb la menm. Nan moman la menm misye nan restoran aprè, avan w pran Konple Beng nan lè w pral nan Centro a menm. Ou wè Ok, ok, m konprann. Men avan tou, poukisa tout enfòmasyon sa yo? Non, sa vle di men, kòmsi nan sans lan men, yo, nan moman patnè men, nou konn kijan bagay yo ye, tout bagay bese, ou konprann non men, tout bagay bese, nou bezwen kòb pou nou trip, ou konprann, nou bezwen kòb tou kòmsi nou pou nou fonksyone, pou nou fè yon pakèt ta de lòt bagay men, ou konprann, Boucicaut ban m kontwòl la. Lè di nan moman la patnè men, pa gen lechwa men, nou bezwen fè kòb la men. Ou konprann, nou oblije fè kòb la men. Pou n fè kòb la kòman? M pa konprann. Yo, kijan l ye menn? E gason ye menn, n ap mete grenn menn, mete may ou konn sa m di w lan menn. Epi pou n rive menn. Yo m gen bagay la baz ou konn non menn, m gen bagay la menn, m gen, ou konnen m gen 2 manch la, ou konn sa m di w lan menn, m gen 2 manch la menn, yo, m ap ba w kenbe youn, m ap kenbe youn, epi nou prale n al fè kòb la menn. Sa w panse menn? Anpil kòb wi menn. 30 a 35 mil wi baz. Premye bagay m ap di w. Ou konnen gon pil de bagay m pa demere ladan yo, sa m di w lan. Non sa pa depi se bagay, depi se bagay m ka cho ladan l. Non sa pa gen cho. M pa. Sa pa gen cho, depi w fin pran l e pou ou l ye. Sa m di w lan. Depi w fin pran sa e pou ou l ye, pa gen cho. Non, gade ban m di w byen. Depi w fin pran l se pou ou l ye, m konprann sa. Men, èske se pou mwen l te ye? Èske se pou ou l te ye? Non men menm li menm tou patnè men yo bay kòb la e pa pou li l te ye tou non men. Ou konprann non men. Paske pou li l ye monchè, si kòb la debloke dirèkteman sou kont nèg la tonbe e pou li l te ye. Bon m dakò men, m dakò e pou li, ou konprann non men, m dakò e pou li men nenpòt kijan men yo nou oblije baz, ou konprann non men, men menm lè nou rive men nou pa pran tout 35 mil lan, nou pa pran tout 30 mil lan, kòz misye di m se 30 a 35 mil li ye, menm lè nou pa pran tout baz. Ou konprann yo menm lè nou ta pran yon 20 mil, yon 25 mil men ou konprann sa m di w lan men nou ka jere nan moman tout bagay fèmen men. Men banm di w yon bagay ankò. Premyèman la ou konnen mwen m se yon nèg ki toujou pozitif nan tout sa m ap fè. Se sa m di w. E sa k fè tou depi nou leve sou katye a la nou toujou alèz. Sa vin koz tou nou menm nou antre nan aktivite, n ap fè yon seri de bagay. Dè yon moman wè sa m di w lan ke piblik la kapab aksepte nou. Sa m di w, m pa pral fè anyen jis demen si m regrèt. Non pa gen regrèt monchè ah. Non tande tande tande. Bagay M pa pral fè anyen jis pou m regrèt. Wè, bon m di w wè. Kèlkeswa l te gen 100 mil dola nan men l, 100 mil dola e pou li l ye. Sa m di w lan. Sa vle di si m te ka posede 100 mil dola Bondye t ap ban mwen l. M pa konprann si w konprann. Talè, sa w ap di la menm? Yeah, si m te kapab posede l li t ap ban mwen l. Yo, poukisa e ou m chwazi menm? Ah monchè, men. M ka Poukisa e ou m chwazi? Bon ok, bon ou pa pral pran l pou ou men. Ann ale w al pran l avè m. Donk m p ap ka rann ou sèvis sa monchè. M p ap kapab. Premye pa bliye, Billy se yon nèg ke mwen avè misye depi nou timoun nou leve ansanm. M pa leve a misye menm. M konprann sa. M pa menm m pa leve a misye. Sa vle di nou leve ansanm depi nou timoun. Bon ok, bon ok, bon ou pa vle pran kòb misye a men yo ann al avè m. Ki bò? Ann al avè m nan restoran, nan restoran.